An 2016, daprè etid epidemyolojis yo fè, yo jwenn plis pase 2 milyon moun ki mouri ak maladi dyabèt, sa nou rele maladi sik la. Ebyen jodi an, vi avèk nonb de moun k ap mouri avèk maladi sa e nonb de moun ki fè maladi sa, nou jije l esansyèl pou nou vin pale w de maladi sa, kisa l ye e kòman ou kapab fè prevansyon pou maladi sa. Jodi an mwen pa pou kont mwen sou chanèl la, nou gen yon envite avèk nou, yon bèl e joli demwazèl ki vin pale nou de sijè sa, dyabèt oubyen maladi sik an kreyòl, ki pral fè nou konnen tout mwayen nou kapab itilize pou nou prevenir maladi sa e anplis tout sa lè nou ekspoze avè yo ki ka koz nou gen maladi sa. Bonsoir ma belle. Bonsoir Miss Seval. Jodi an se yon gran plezi pou mwen pou m resevwa w sou chanèl la e tout zanmi Jere Sante m yo pou yo resevwa w sou chanèl pa w la ki se Jere Sante m. Donk kisa w pote pou nou jodi an? Jan m te di l deja, m te gentan anonse moun yo sijè a, men moun yo ta renmen konnen ak kiyès yo gen onè jodi an ki avèk yo pou bèl sijè sa. Bonsoir ankò Miss Seval, bonsoir avèk tout zanmi Jere Sante m yo. Mwen santi mwen trè flate e trè onore pou mwen avèk nou jodi an. Non mwen se Miss Manasseh Gerlanda. Mwen pote pou nou jodi an yon sijè ki trè vaste e ke nou pral pale un peu de li ki se dyabèt. Jan nou te di w deja, Miss lan di w li pral pale w de dyabèt. Donk ou menm ki ta renmen konn tout enfòmasyon sou maladi sa, li pa lòt bagay ki rete gade videyo a jiska lafen. E pandan w ap gad videyo a, klike sou ti bouton ki anba, bouton pataj la pou pataje videyo a avèk yon lòt moun pou l ka gen tout enfòmasyon sa yo. Ok, n ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Avan n antre nan sijè a, kòm ou konnen l deja, prensip la se subscribe oubyen abone avèk chanèl la. E pa bliye lè w fin abone avèk chanèl la, toujou sonje pou aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka toujou jwenn tout videyo nou lage nèt. Si toutfwa li ta sou pèsonalize, sonje mete l sou tous pou w ka toujou jwenn tout videyo nou lage nèt ki enpòtan pou sante w, k ap gen rapò avèk sante w. Jodi an nou pral pale zanmi Jere Sante m yo un peu de dyabèt la, nou pral pale yo un peu de koz li, de siy avèk senptom yon moun ki prezante dyabèt kapab genyen. N ap pale yo un peu de konplikasyon an e de mezi prevantiv ke yon moun kapab fè pou li pa ni tonbe nan dyabèt ou di mwens si l ta gentan fè dyabèt, kòman li kapab pwoteje sante li. Donk, ou wè ou gen enterè pou rete gade videyo sa jiska lafen. Sa ka rive ou pa dyabetik, ou pa fè sik, men ou ka gen yon moun nan antouraj ou ki fè l, yon moun nan fanmi w. Donk, konsèy sa yo ka ede moun sa yo. Pataje videyo a lè w fin gade l, konsa ou ka ede anpil lòt moun. Avèk nou, Miss Manasseh. Kisa dyabèt la ye? Dyabèt la se yon maladi kwonik ki karakterize pa yon pwodiksyon densilin ensifizant pou reponn a bezwen òganism lan. Li tradwi pa yon to elve de glikoz nan san an. Se li menm nou rele maladi sik lan. Glikoz lan li menm nou jwenn li nan tout sa nou konsome ki pral sèvi nou kòm sous enèji ki bon pou kò nou. Kisa ki pase nan dyabèt la? Nan dyabèt la, nou gen yon gland ki rele gland pankreyatik, li menm li gen pou wol pou li detekte lè to glikoz la twò wo nan san an. E se la li pral sekrete yon òmon ki rele ensilin. Wol ensilin nan li menm, li fonksyone tankou yon kle, sètadi li la pou li pèmèt glikoz yo rantre nan tout selil yo, nan tout tisi yo, nan tout misk yo epi nan fwa a. Gen yon lòt òmon ki rele glikagon. Wòl glikagon an li menm, li la pou li al libere tout glikoz sa yo ki te stoke nan fwa a, pou li al libere yo si nou pa ko manje. Se gras avèk glikagon an ki al libere glikoz nou te gen ki te stoke nan fwa sou fòm rezèv, li libere yo nan tout selil yo pou kenbe nou stab. Se gras ak ekilib 2 òmon sa yo ki fè nou kapab gen yon glisemi ki stab nan san nou. Men lè yon moun dyabetik, sistèm nou sot eksplike an la li menm li pa fonksyone. Yo idantifye 2 tip de dyabèt ki se dyabèt de tip 1 e dyabèt de tip 2. Nan dyabèt de tip 1 an li menm, nou jwenn li le pli souvan kay jèn moun yo. Se li menm yo te rele otrefwa dyabèt ensilinodepandan. Kisa ki pase nan dyabèt de tip 1 an? Òganism lan vin detwi selil ke pankreya a gen pou l sekrete ensilin nan, e lè pankreya vin nan enposibilite pou l sekrete ensilin, sa vin fè ke ensilin nan li menm pa ka kontwole to glikoz ki genyen nan san an, se sa ki koz moun nan ka devlope yon dyabèt de tip 1. Dyabèt tip 2 a karakterize pa yon rezistans a ensilin nan. Pankreya a li menm vin ogmante pou li pwodui ensilin, e se sa ki pral fè amezi ke l ap pwodui ensilin, amezi ke òganism lan li menm ap itilize ensilin sa yo, l ap rive nan yon moman ke ensilin yo ap fini pa epwize, se sa ki pase nan dyabèt tip 2 a. Nou pral wè avèk mwen kèk bagay ki ka koz yon moun fè maladi sik. Premyèman, n ap kòmanse pou dyabèt tip 1 an. Nan dyabèt tip 1 an li menm, yo jwenn li lye avèk de faktè familyal, sètadi, si w te gen yon moun nan fanmi w ki te fè dyabèt sa deja, ou gen posibilite pou devlope fòm dyabèt sa. E yo jwenn li lye tou avèk de faktè anviwònmanto ke yo pako ka idantifye. Pou dyabèt tip 2 a, Yo jwenn de faktè familyal pou li, menm jan m te di l talè lan, si w te gen yon moun nan fanmi w ki te devlope l, gen posibilite pou w devlope l tou. Yo jwenn li lye tou avèk yon dezekilib alimantè, sètadi yon moun ki manje pou manje, men manje a pa ekilibre, li pa gen 3 gwoup aliman yo ladan l ki se konstriktè, pwotektè e enèjetik. Yo jwenn li osi kay moun ki manke fè egzèsis fizik yo, sètadi yon moun ki tout kote li prale, li pran taksi oubyen li pran kamyonèt, li pa mache, yon moun ki pa fè spò, yo jwenn dyabèt sa lakay yo. Moun ki obèz yo tou, yo fasil jwenn yo devlope dyabèt tip 2 a. Kounye a li enpòtan pou nou konnen kèk sin ak sentòm yon moun ki gen dyabèt kapab prezante. E depi w wè sin sa yo lakay yon moun, li enpòtan pou w fè li wè yon medsen. Pou dyabèt tip 1 an, w ap remake moun nan pipi anpil, li manje anpil, li bwè dlo anpil, e moun sa kapab toujou plenyen de yon prurit, sètadi yon pikotman li resanti. E nan dyabèt tip 1 an tou, moun nan kapab gen yon perte de poids menm si l ap manje anpil. Pou dyabèt tip 2 a, se prèske menm sentòm avèk dyabèt tip 1 an, moun nan manje anpil, li bwè dlo anpil, li pipi anpil. Moun sa yo toujou plenyen de pikotman o nivo dè men yo epi pye yo. Ou ka jwenn lakay medam yo tou, yo plenyen de prurit vajinal, sètadi bouboun yo ap grate yo. Moun sa yo tou plenyen souvan de twoub vizyèl, yo kapab di w yo santi yo wè twoub, yo pa wè twò byen. Moun ki devlope dyabèt la sipoze pran anpil prekosyon pou yo pa blese, paske lè moun sa yo blese, li difisil anpil pou yo sikatrize. An nou wè ansanm kèk konplikasyon yon moun ki prezante dyabèt kapab genyen. Moun nan kapab devlope yon ipètansyon arteryèl, moun nan ka vin genyen de maladi renal, li ka vin gen pwoblèm kadyak, moun sa ka vin gen yon sesite, moun nan tou kapab vin gen yon pye dyabetik. Pye dyabetik la li menm, se lè sik lan pete nan pye moun nan, sa vin koze yon blesi nan pye li e ki pran di tan pou li sikatrize. Pafwa yo konn fè anpitasyon pou moun nan, sa vle di yo koupe pye moun nan paske dyabèt lan konn mache nan tout kò moun nan jiskaske li manje tout pye moun nan. Nan ka sa pa gen lòt chwa ke yo fè ke anpitasyon, koupe pye a. Lè m di ipètansyon arteryèl, kisa m vle di? Se lè tansyon moun nan ogmante ke sa li ta dwe ye nan nòmal la. Lè m pale de sesite, se sa ki rele avèg lan. Sètadi moun sa yo kapab vin avèg nan laveni. Pwoblèm kadyak ki defini tèt li, se pwoblèm moun nan genyen nan kè, e maladi renal se maladi moun nan genyen nan ren li. Nou fasil jwenn kay gason yo tou yon disfonksyonman erektil, tankou peni moun nan pa kanpe pou li fè bagay. Jiskaprezan, yo pa jwenn yon mwayen pou prevni dyabèt tip 1 an. Men gen etid ki montre ke li posib pou fè prevansyon pou dyabèt tip 2 a. Kisa yo ye? Se pote chanjman nan mod de vi nou, manje yon fason sèn e ekilibre, etyen aske ou pèdi pwa si ou gwo, pratike egzèsis fizik, olye ou pran taksi lè ou prale yon kote oubyen ou pran kamyonèt, li preferab ke ou mache apye pou fè ti egzèsis fizik ki trè bon pou kò a. Pou n fini, n ap di w ke 2 tip de dyabèt sa yo se 2 maladi diferan, men ki karakterize pa yon to de glikoz elve nan san an. Nou dwe pran yo oserye epi trete yo byen. Pa gen gwo dyabèt, pa gen ti dyabèt, tout dyabèt se dyabèt. Malgre rechèch medikal yo ap avanse chak jou, dyabèt jis rete yon defi pou lamedsin. Se sa k fè ou menm ki pako tonbe nan dyabèt, ou dwe pran anpil, anpil, anpil prekosyon pou pa devlope dyabèt, ki se sa mwen sot site la yo, se pèdi pwa si ou gwo, manje yon fason ki sèn e ekilibre, pratike aktivite fizik, epi pa bliye, pa konsome bagay ki gen anpil grès, anpil sèl, anpil sik. E ou menm ki deja tonbe nan dyabèt, pa enkyete w. Dyabèt pa yon maladi ki tiye moun konsa konsa. Li tiye w se si ou pa swiv trètman yo byen, se si ou pa aplike prensip nesesè yo. Ou menm ki dyabetik, li enpòtan pou w toujou swiv doktè pou yo ka kontwole to sik la nan san ou, epi swiv tout konsèy doktè a gen pou li ba ou. Toujou fè egzèsis fizik omwen 30 minit pa jou. Manje anpil fwi ak legim, evite bwason gazez yo, evite anpil sèl, anpil grès. Bwè anpil dlo, bwè anpil ji. Evite mete bagay ki sere nan pye nou, evite blese tou, paske lè yon moun dyabetik, li difisil pou plè li sikatrize. Se tout sa nou te gen pou ou jodi an, nou te kontan avèk ou, nou espere rewè w ankò nan yon lòt videyo. Mèsi Miss Manassé, Jere Sante m remèsye w pou bèl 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 ekspoze sa ou fè pou nou sou maladi sa ki rele maladi sik oubyen dyabèt nan langaj medikal la. Men nou wè w di anpil anpil bagay jan w te di deja sijè a vrèman vaste, men èske sa pa t ap deranje w si nou ta poze w kèk kesyon? Non, ditou pa. Tout zanmi Jere Sante m yo, y ap gen kesyon, m espere y ap poze w yo nan kòmantè. Men gen 2 ou 3 kesyon gen moun ki konn ap poze m pa rapò avèk chanèl la, vi ke jodi a w vin pale de dyabèt, m ap pran le swen pou m ka tou poze w yo. Èske kantite sik yon moun ap konsome, bagay dous moun nan pran, èske sa li menm li ka koz moun nan fè maladi sik? Non. Manje anpil aliman ki gen sik pa fè yon moun fè dyabèt dirèkteman, men yo ka devlope chans pou moun nan vin dyabetik. Si yon moun toujou ap konsome anpil bagay dous, pankreya vin nan obligasyon pou li pwodui anpil ensilin, e ensilin yo pral fè moun nan gwo, e nou konnen obezite se youn nan risk pou moun devlope dyabèt de tip 2. Ok, merci beaucoup Miss Manassé pou repons lan. Mwen kwè ke zanmi Jere Sante m yo ap satisfè tande repons sa. Aprè sa, mwen gen yon lòt kesyon mwen ta renmen poze w. Ou te pale nan ekspoze w lan, ou te di ke moun ki gen pye, ki dyabetik yo an swa, lè yo blese, yo toujou gen difikilte pou yo geri. Men èske ou ka di nou kisa ki koz sa, ki koz depi yon moun fè sik, depi l blese, se toujou yon pwoblèm, menm si se yon ti blese tou piti l ta genyen, moun sa li rive nan stad pou yo koupe pye a, kisa ki koz sa menm? Youn nan koz ki fè moun dyabetik la lè l blese li mal pou geri, se paske vin gen yon reta nan metabolism ensilin nan ki pral afekte selil po moun nan e ki pral aji sou, ki pral an kontak avèk fli sangen yo, ki pral anpeche sikatrizasyon an fèt byen. Ok merci Miss Manassé pou repons lan, menm jan m te di l deja m espere zanmi Jere Sante m yo ap byen kontan pou yo tande repons sa, sa ki koz lè moun nan fè maladi sik li toujou gen difikilte pou blese yo geri, m panse n ap pran plis prekosyon pou nou pa tonbe nan stad blessure la lòske nou dyabetik. Se toujou yon plezi pou nou, pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou pou sante. E Jere Sante m te kontan resevwa envite espesyal li ki se Miss Manassé Gerlanda ki te vin pale nou de yon sijè ki vrèman vas, men li fè anpil efò pou l te di nou tout sa ki esansyèl konsènan maladi sa. Donk rès travay la rete nan men w ou menm ki pral pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w e sou tout rezo sosyo yo konsa anpil moun kapab gade videyo a, anpil moun ki dyabetik e anpil moun ki gen moun nan antouraj yo ki fè maladi sa a, y ap ka konnen kòman pou yo pwoteje tèt yo oubyen si yo deja genyen l y ap konnen ki prekosyon pou yo pran pou yo pa rive nan konplikasyon yo. Miss Manassé, Jere Sante m remèsye w. Mèsi. E si w ta gen yon dènye bagay ou t ap di avèk fanatik Jere Sante m yo, kisa l t ap ye? M ap di mèsi avèk chak grenn moun ki te prete m atansyon yo pou yo te gade m e tande sa m ap di an. Pa bliye tout sa mwen sot di nou la yo, nou menm ki poko dyabetik, mete yo an pratik e ou menm ki dyabetik deja, toujou aplike tout prensip ke doktè w ap ba ou toujou e pa janm bliye pratike egzèsis fizik yo. Yon lòt fwa mwen te kontan avèk nou, se te yon fyète. N ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Epi tou, pa bliye abòne avèk chanèl la, like videyo yo, epi pataje. Bye bye!